Hello, hello mes amours! Kijan nou ye? Kijan nou ye? Kijan nou ye? So guys, avan ke mwen kòmanse, m ap di nou mèsi. Mèsi mes amours, mèsi cheri doudou m yo, mèsi a nou tout ki subscribe sou channel la. M ap di nou guys, oh. M pa menm ka fin kontinye pale san ke m pa ba nou yon ti bizou ankò. Mwah! Bizou a ou menm ki subscribe, bizou a ou menm ki fenk pral subscribe, e bizou a ou menm ki pral share li kounya avèk yon zanmi, yon fanmi, avèk ti boubout la, ou pap regrèt. E m ap di nou byen, chanèl Atis Barbara a, li se yon chanèl kote ke nou pral pote yon pakèt bagay pozitif pou ladann, yon pakèt bagay kote ou menm ki nan fènwa, Barbara pral rale w pou l mete w nan klète. Ou menm ki konn panse de se de bagay ou pap arive fè, ou pral wè alò kòmanse swiv chanèl Atis Barbara, gen de bagay, gen de chanjman ki pral fèt nan ou menm, gen de bagay ou pral wè ou te konn panse nan ou menm ou pat gen l nan ou, ou pral dekouvri yo nan ou, ou pral wè ke ou menm, sa ke moun te konn di w pa ka fè a, sa ou panse nan ou menm ou pat ka reyisi a, avèk Barbara, ou pral wè ke ou menm ou kapab reyisi l, ok? So, jodi a guys, sa Barbara gen nan djakout li pou ou sou chanèl la, mwen vin pale avèk ou menm ki jèn, ki granmoun, ki timoun, m pa bezwen konnen. Chanèl sa a, lè ke ou gen yon pitit ou k ap gade l, ou tande se vwa Barbara ki sou li, ou pa bezwen enkyete, ou pa gen anyen ki devègonde ki pral sou li. Ok? Se bon bagay ke Barbara ap pote pou l enstwi pitit ou madam, pou l enstwi pitit ou mesye, e antanke jèn, antanke ou menm mesye, antanke ou menm madanm, w ap kapab rale ti chèz ou pou chita, pou kapab tande tout sa Barbara pral pale de li. Ok? So guys, jodi a mwen vin pale avèk ou menm, swa ki gentan gen pitit, osinon ki poko gen pitit, osinon ki ap travay sou yon pwojè konsa. Ou menm guys ki nan relasyon, guys, ou poko pare pou pitit, gade, si w pa gen plan sa pou ou, sèvi ak kapòt. Please, Barbara pap janm sispann di nou sa, ok? Sèvi ak kapòt, please. Labib di w konsa ke sa aprè maryaj pou fè sèks. So, Barbara, se sa Labib di, se pa Barbara ki di l. So, wi, se sa Labib di vrèman. Men si ke ou menm ou santi w cho, ti bouboun nan pa ka ret tann. Gade ou menm mesye, ti koulouk lan pa ka ret tann. I'm so sorry guys, paske si Barbara pale konsa, nou pral di, oh, tifi sa vilgè. Men laisse-moi te dire quelque chose. Nan kominote ayisyèn nan, gen de se de bagay nou toujou pè pale de li ki se sèks. Nou pè prale timoun nan pou nou edike timoun nan, pou gen de se de bagay nou pa vle pale ak timoun nan. Men se sa k fè pakèt timoun nan, pakèt jèn, yo tonbe nan pyèj. Se pou nou pa pè pou nou rakonte timoun nan jan bagay la ye a, ok? So, m ap di w sa, ou nan yon laj, swa ke ou te fè yon timoun, ou te fè yon timoun a jèn daj, osinon ke ou pa t prepare pou sa, ok, pitit lan la, m ap di w konsa, kouraj. Pa pè travay pou pitit ou, pou fè fyète pitit ou demen, pou kite, pou gade, pou travay, pou fè, pou fiti pitit ou demen, pou fè pitit ou fyè de ou antanke paran. Men, ou menm tou, ki poko gon pitit, ou poko pare pou sa, si w lekòl, m ap di w, travay avèk lekòl ou davans. Etidye. Ou gen mennaj? M pa pral di w gen mennaj se yon move bagay, paske m konnen nan kominote ayisyèn nan, nou toujou fè timoun nan pè, like, nou toujou fè li pè, tifi a pè ti gason, ti gason pè tifi. Barbara p ap vin la pou li ouvri lespri pèsonn moun. Men Barbara vin la pou li edike nou. Ou gen ti mennaj, ou vle fè ti mennaj, men konsèy pa Barbara pou ou ki lekòl, ki anvi fè yon ti mennaj. Konsèy pa Barbara pou ou, etidye. Chak jou, ou fini lekòl ou, ou nan fakilte, ou vle fè ti mennaj? Wi. Men, wè nan ou menm èske se yon bòn desizyon avan ke ou fè sa. Pa okipe ti gason an ki dèyè do w antanke jèn tifi, ou bèl, ou anfòm, paran w ap fè efò avè w, ou konprann? Ti gason an fin wè mò l renmen w eksetera. Pa okipe li. Wè nan ou menm si w prè pou sa. Ok? Si ke ou kapab fè lekòl la avèk mennaj la ansanm. Paske bagay sa yo, yo, m pa di ke yo pa mache ansanm, men li mande ke tan, li mande ke fò gen ase de matirite pou kapab jere de bagay sa yo alafwa ki se lekòl e relasyon. Ok? Paske relasyon, gen pakèt bagay ou pral fè faz avèk li, ou pral di, oh, ti gason sa pran tèt mwen, mwen damou, mwen this, mwen that. Of course. Barbara pase nan laj sa yo tou. Barbara konprann tout sa w ap di yo. Ou konprann? Barbara konprann. Men fò ou menm ou wè èske sa yo ou wè nan ou menm, èske ou pare pou yo. Ok? Jennonm nan, aprann yo, li vle wè sa ki devan. Wè, ban m di w, wè ti sa, sa se yon bagay ke Bondye ba ou, ou kapab rive menm, gade, ou kapab rive kote w vle avè l, men se ou menm ki pou jere l, Bondye ba ou l. Jere l tande pitit fi m. Bèl pitit fi m k ap gade m la, bèl pitit gason m, m ap di w menm bèl pitit gason m k ap gade m la. Wè ti sa w gen la a? Fè anpil atansyon avè l pou w pa tonbe nan trouble tande. Pou w pa al ansent pitit fi moun yo byen vit, aprè ke pou al papa bonè paske ou pral kòmanse trake travay tèt ou pou al nan fè e kòman pou al nan vann vann pou al fè de se de bagay lè m di w vann nan pou al fè de se de bagay ke w pa t atann paske fò w okipe pitit la paske lè yo kòmanse ap rele w pa mande menm si w nan peyi aletranje gon bagay ki rele child support yon bagay ke yo pral lage dèyè w pou ke pou degaje w pou fè venn ou travay pou al travay ke pou okipe timoun nan. Si w nan yon lòt peyi men m pa konnen Ayiti, l ap di anpil tou. Ti cheri, ou renmen misye. Mesye, jèn gason, ou renmen demwazèl la. Pran san w, pran tan w. Nou anvi fè sèks, nou anvi fè ti bagay, use prezèvatif. Use prezèvatif. Use sa ki rele kapòt la. I'm so sorry, I'm so sorry, but I have to tell you guys. Gen de laj ou ye, yes, it's too early to have a baby. M ap di w li kare. Pitit son bagay ki pran tan, pitit son bagay ki mande planifikasyon. Ou gentan gen yon pitit deja? Fòs. Gade, ou fè l, li gentan la. Kontinye travay pou w fè avni pitit ou. Ou gen yon pitit pandan w lekòl, ou te kanpe lekòl, gade, kontinye lekòl ou. Ale nan lise, si w ap viv Ayiti, sorry, si w ap viv Ayiti, al kontinye klas ou nan lise. Ou wè lekòl, se pi gwo edikasyon ou ta kapab, se pi gwo edikasyon, se pi gwo ou te ka di konsa yon bagay ke w te ka gen nan djakout ou. Ou ta gen chans, ou nan yon peyi ki pa Ayiti, ou nan yon peyi ki, like, bagay yo yon ti jan plizoumwen. Kontinye lekòl ou. Ou te kanpe, paske ou te fè yon pitit. Kounye a m ap pale avèk ou menm ki te gentan fè yon pitit. Ou te kanpe, paske ou te gentan gon pitit, pa vre? Ou te kanpe avèk lekòl ou? Kontinye. Lavi pa fini pou sa. Pitit se byen malere. Men ou menm tou, ki poko fè pitit, ki poko ansent nan moman Barbara pale la a, girl, boy, Barbara ap di w sa. Sèvi ak prezèvatif, tande. Pa bat kò w pou w al ansent kounya. Pa okipe ti gason k ap di w sèks dous, fè bagay bon, fè bagay, bagay sa fè w vire lòlòj ou, si w goute l yon sèl fwa w p ap kite dèyè. Men m ap di w sa, itilize kapòt. Pou w pa al ansent. Pou w pa al ansent. Paske Barbara pa pral vin preche w la avòtman. Paske lè nou vin ekri, pou w vin ekri Barbara pou di Barbara men sa k rive w, cheri Barbara p ap janm ka swete w avòtman. Poukisa? Paske avòtman an gen pakèt bagay ki dèyè l, yon pakèt bagay ki vrèman, ki ou ka mouri, ou ka pèdi lavi w. So, tan pou al nan pèdi tan, pou al nan fè avòtman, this that, cheri, use prezèvatif. Epi wè lè w ap fè bagay a yon moun, make sure ke moun sa a, se yon moun ke w konnen. Lè mwen di w se yon moun ke w konnen, paske gen yon pakèt vye maladi deyò a, gen enfeksyon. Nou konnen tout HIV yo ki deyò a. Mwen di HIV, bagay ke ki ka transmèt tankou sida, sifilis. Guys, use prezèvatif. Nèg la di w konsa, oh cheri, nou rive nan yon moman, nou kòmanse bo, nou kòmanse karese. E cheri, make sure ke li gen prezèvatif li la. Paske si w vin ansent la, se ou menm k ap pran, se, antanke jèn fi, se ou menm chaj la pran, paske dèfwa anpil gason, yo fin ansent nou, yo vire dèyè yo, yo ale. Kounye a chaj la pou kiyès li ye? Li pou ou antanke fi. So, m ap di w menm jèn fi, kenbe tèt ou. Ou renmen nèg la, ou lekòl an menm tan, wè si ke ou kapab, wè si ou menm ou kapab jere de bagay sa yo alafwa. Rete lekòl ou, gade, rete lekòl ou pou fè fakilte w. Lè w vin moun ou ye, ou vle ye a, ou pral aprann sa w vle aprann nan, epi ou kapab planifye kounya pou yon vrè bebe. Ok? So, se konsèy sa Barbara te pot pou ou. Gade, ou menm tou, mwen tou vin anonse w tou, ou menm tou ki nan yon sitiyasyon tou, ou pako konn kisa pou ta fè a lavi w, ou poko wè ki, gade, ki kote ke ou ta mete lavi w, ou poko wè ki echèl, ou poko wè ki plan lavi w. M ap di w byen, si ke ou pa trase plan lavi w, Barbara p ap ka plase l pou ou, paske yon bagay m ap di w, lè ke Barbara vin la, l ap pote bon konsèy pou ou, w ap mete yo an pratik, gen yon bagay tou ou bezwen pou aprann pou fè. Aprann konnen kisa w vle vrèman pou lavi w. Se vre, Barbara ap pote konsèy pou ou, w ap tande konsèy Barbara ap ba ou yo, men ou menm konnen kisa w vle pou lavi w. Yon bagay ke m ap konseye w. Ekri m tou sou 561 502 46 55. Ou ka ekri m sou WhatsApp. 561 4 561 502 46 55. Ekri m kounya. M vle pou mwen yon advisor pou ou. Mwen kapab teach you. Mwen kapab ansenye w. Mwen kapab ansenye w kòman ke ou kapab aprann fè yon bagay pou lavi w. Kòman ke ou kapab aprann fè yon biznis. A 50 dola, ou kapab kòmanse fè yon biznis. Ou lekòl. Nan lekòl la, ou kapab, gade, ou kapab mande zanmi an. Ofri zanmi an. Ou ka vann kotèks. Baba, ki jan de bagay konsa m ka vann? Ou ka vann kotèks. Ok? Ou ka vann, ou ka gen de se de bagay ou kapab vann, guys. Ok? Mwen vle, lè mwen la, gen de se de konplèks ke ou gen nan ou, ou ta renmen retire, ekri m kounya. Barbara ap ede w. M ap ede w, guys. Ok? Mwen vle fè w konnen a 50 dola ou ka kòmanse fè yon biznis tou. A 100 dola ou ka kòmanse fè yon biznis. Ekri m kounya sou 561 sou 502 46 55, m ap ede w. Ou kapab kòmanse fè yon biznis. Gade, aprann konnen ke ou kapab. Gen de se de bagay ou panse ke ou pa ka fè, ou kapab. Ok? Ou kapab. Menm si ke on moun ta kapab di ke ou ta santi ke ou madichonnen, oh, oh, sa w panse w ka fè? Ah, mezanmi, m ta anvi fè tèl bagay, Barbara, m pa konnen si m t ap reyisi avè l vre, m pa konnen si l t ap rive fèt, si l pa t ap rive fèt. I want to tell you, li kapab. Ou pa bezwen pè eseye. Pa pè eseye. Pa pè konfwonte a lavi a. Paske reyisit ou, reyisit ou li pa depann de pèsòn. Reyisit ou depann de ou. Bonè ou, li pa depann de pèsòn, li depann de ou. Lè paran w fè efò avè w, gade, li te kòmanse avè w de lekòl ou, ou menm ou rive nan yon laj ke ou kapab panse kounya. Pou tèt ou, ekri Barbara kounya. Avèk 50 dola, ou kapab kòmanse fè yon biznis. Ok? So, lè ou ekri m sou WhatsApp la, m ap pral edike w etap pa etap e m ap vrèman pasyan pou mwen tande w e m ap ede w. Pou rive gen yon bagay pou tèt ou, pou ka ede tèt ou demen. Yon bagay ke ou kapab, gade, ou kapab kiltive, ou kapab, gade, ou plante, w ap plante l, w ap plante l, e ou kapab rekòlte l demen. So, subscribe avèk chanèl la. Se youn nan pou rezon, pakèt rezon ki fè l bon. Lè w ap gade chanèl sa a, paske Barbara p ap la pou l vin bay blag sèlman, pou l vin ranse avèk nou sèlman. Men Barbara ap la pou l edike w. Baba ap la pou li chanje tout bad mantalite yo, pou li mete de bòn mantalite nan tèt ou, pou l fè w konnen ke you can do it. No matter what, you can do it. Ok? Se te Barbara, rete branche e pataje l avèk yon zanmi, n a rewè nan yon lòt videyo ankò, ok? Subscribe, je vous aime, je vous adore, bisous.